pa m se Ti Blan Michel Spensor, non aktè a se Starboy. E m ap di nou abòne avèk chanèl Starboy Production an, paske nou pral jwenn anpil bèl feyton sou li, anpil bèl fim tou. E kòman nou te wè m nan la disparition an, e kòman nou te wè montaj yo, anplis, e kòman nou te wè kout kamera yo tou, paske tout sa yo ladan, sa se pwodiktè pa nou an devan nou la, pa gen lòt ankò. Apre la disparition an, n ap jwenn yon lòt feyton ki rele La Trahison, e ekri pa Mike, ok, l ap reyalize pa Starboy Production. Epi nou pral jwenn anpil bèl bagay ladan l. Depi nou tande trayizon, nou gentan konn kijan feyton an pral ye. Ok? Sa vle di, pral gen bagay, abòne, like, ou menm k ap gade m nan la, tou fè l wi. Pa fè tèt di. Tou abòne ou menm k ap gade m nan la, ok? Nous sommes la référence. Baw, Starboy Production. Hello, non pa m se Kemley Rameau, non aktris la se Tessia, kòm nou konnen l deja. M fè pati komite Starboy Production. Kòman nou te wè m nan feyton an? 1 jiska 9 la. Kòman nou te wè m? Kòman nou te wè m? Èske m te byen jwe? Gon fim k ap soti ki rele La Trahison, m ap jwe ladan l. Abòne, pataje, like li. Mwen renmen nou anpil. E m gon feyton k ap soti ki La Trahison, m ap jwe ladan l. Abòne, pataje, like li. Mwen salye Samson, mwen renmen l anpil. Yeah, m salye tout fanatik mwen yo. Non pa m se Mackenson Benjamin, non atis la se Mackentosh. Nou gen pou n swiv li deja, kòm nou konn sa l ye deja mezanmi. Al swiv nou sou YouTube la, nou gon nouvo feyton la ki rele Les Trahisons k pral soti. Nou konn sa l ye deja, sa se ougan k ap pale la. M respekte nou tout nèt, men nou konnen fò n abòne a chanèl la. Abòne a Starboy Production, paske chak grenn abòne pou nou se 1000 abòne l ye. Nou konn sa l ye deja fanatik yo. Al tann nou, al swiv nou paske nou pral pot plezi pou ou. Non pa m se Macintosh, nou konn sa l ye deja. Epi big up pou nou, respè pou nou, m pral vin sou nou an bèt, ok. Epi m lage wi, yon bagay konsa l ye. Salut fanatik yo, non pa m se Mura Johnny Christelle, aktris Krizou k ap pale ansanm avè nou jodi a. Zanmi m yo, fanatik mwen yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Ok, nou konnen l deja, se nan Starboy Prod mwen tounen. Mwen se sekretè pwodiksyon an. M ap tounen depi mas nan lavi nan Pòtoprens. Mwen jwe 2 film ki se La puissance du diable, Criminel. Aktyèlman la nou gen yon feyton ki ap fini aprè entèvyou sa ki rele La Disparition. Fanatik mwen yo, di m kòman nou te twouve m nan La Disparition. De 1 a 9, epi n ap jwenn 10 la jis aprè entèvyou sa. Kòman nou te wè m? Kisa pou m aranje pou nou, pou nou? Paske se pou nou m ap travay, se pou nou mwen vin jwe pou m kapab fè nou plezi. Kisa nou wè ki pa bon pou m kapab amelyore sa? E an atandan, n ap jwenn yon feyton aprè La Disparition ki se La Trahison. E n ap jwenn li sou chanèl Starboy Prod. E timoun pa bliye sa ke m toujou ap di nou, abòne, pataje, like, kòmante. Paske se sa k ap ede nou. Nou se de jèn ki gen talan e nou vle avanse, nou vle travay pou sosyete nou an e nou gen talan. Nan Starboy Prod, nou toune byen. E timoun, ban m di nou. Nou renmen m, ban m grenn abòne a. Nou renmen m, ban m grenn abòne a. Pa plede di nou renmen m nan bouch. Ban m grenn abòne a, se ede Starboy Prod avanse. Mwen renmen nou. Hello hello guys, non pa m se Denilson Joassaint, yon bout aktè nan Starboy Production. M kontan devan kamera a la jodi a pou m remèsye tout fan mwen yo, tout sa ki t ap sipòte m nan tout lòt feyton ke m te jwe deja yo. E non an pa lòt ke The King, G-Den. E m di tout moun mèsi. E nou gen yon trè nouvo bèl feyton la k pral lage sou chanèl la ki pa lòt ke Trayizon. E m ap di nou mèsi anpil paske m ap ba nou anpil love la, m ap parèt an bèt. E n ap ba nou love la. M remèsye tout moun ye. Bye! Bonjou, bonswa fan mwen yo, kòman nou ye? Nou konn vizaj sa deja wi, non pa m se Kajou Maxon, non datis May. Jodi a se yon fyète pou mwen e se yon plezi pou mwen pou m vin pale avèk nou. Mwen di nou mèsi e m ap toujou di nou mèsi, m p ap janm sispann fin di nou mèsi. Kontinye pataje, like, abòne, paske lè n fè sa, li bon pou nou. Sa ede nou avanse, sa ba nou plis fòs, plis kouraj pou n fè sa n ap fè a. Zanmi m yo, yon sèl bagay m ap di nou, gen pasyans avè n, kontinye, kontinye, kontinye fè wout la avèk nou, paske l ap bon pou nou. Mwen di nou mèsi, nou nan kè m. Se Mike, DG Starboy Production, se yon reyèl plèzi pou mwen pou m nan Starboy Production. Starboy Production, nous sommes la référence e n ap toujou la référence. Fan mwen yo, kòm toujou e pou toujou, Starboy Production gen yon bèl, bèl, bèl feyton k ap vin ankò aprè la disparition an, k ap rele Trayizon. Yon bèl feyton. Bèl feyton m di w wi, kontinye pataje. Envite zanmi nou, fè yo abòne pou n pa rate bèl feyton sa k ap vini an ki se la trahison. Pral gen bagay!